Gon bagay Pierre Espérance fè maten an ki montre se yon vrè malandren ke l ye. Enfòmasyon, Stanley Lucas deklare ke Pierre Espérance se yon malandren. Aprè Pierre Espérance te fin trete pitit prezidan Jovenel Moïse de ti vagabon, li t ap pale mal de pitit prezidan an. Stanley Lucas nan mikwo RTVC t ap kase mete nan men Pierre Espérance. Ann swiv avè m. Ou sou chanèl Landyèz toupatou, depi w la ou pa ka pa jwenn enfòmasyon. Ret branche. Gon bagay Pierre Espérance fè maten an ki montre se yon vrè malandren ke l ye. Pou misye pran pitit prezidan an ke yo touye, misye gen pitit tou. Lè yo touye papa w, nenpòt ki moun, ou konn kijan w santi w. Ale wè pou se tòtire yo tòtire papa w, epi yo fizye l pou misye ap rele pitit prezidan delenkan. Misye se yon malandren ke misye ye Pierre Espérance. Pou misye ap fè de sijesyon. Menm jan m pa t dakò avèk delenkan, donk ann pale tou avèk respè, donk ann pa di malandren an tou, ok? Ou kapab toujou demonte sa l di an san w pa atake moun nan avèk gwo mo. Guerrier, misye se yon malandren li ye. Non, pa di sa. Pou misye sijere ke premyè dam nan nan de bagay seksyèl, se yon malandren sèlman ki ka fè sa. Non, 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 li pa di sa non. Pa vre? Li pa di sa. Li di li pa swete nou, li pa di. Misye pase, Guerrier, misye pase 4 an lè prezidan Jovenel te la, ap asasinen karaktè l nan radyo. Esperance fè 4 an wi, nan radyo ap asasinen karaktè prezidan an. Lè prezidan an mouri, li te nan kache. Apre sa, misye al bay manti sou vizyon 2000, te gen 54 milyon kay prezidan an. Misye ap travay pou Boulos epi misye panse l ka ranse a moun nan sosyete a. Menm oligak ki fin tiye prezidan an, wi. Menm oligak ki pran 2 avoka pou al ekri rapò avèk òdonans ke jij Walter Wesser Voltaire siyen an, nèg yo panse nou pa t ap konnen, wi. Jij Emmanuel Lacroix, kou dapèl. Jij Fremond Amesy. Jij Denis Cyprien. Mesye, yo te leve m nan sosyete pa m nan pou m respekte jij. Mwen menm m ap pale avèk nou maten an, paske se non nou, a non fanmi nou, si nou pa pran desizyon pou n pran, k ap sòti mal devan listwa. Ban m eksplike nou. Prezidan kolonbyen ki te la lè yo touye prezidan an, Ivan Duque, entelijans militè Kolonbi ki jwenn yon gwoup WhatsApp montre klèman ke nan echanj ke sòlda yo t ap fè antre yo pandan, anvan e aprè yo tiye prezidan an, se yo menm menm ki tiye prezidan an. Prezidan ki sot vin la a, Gustavo Petro, li konfime ke se yo ki tiye prezidan an. Kòmandan sòlda yo, Antonio Palacios, ke yo kondane nan tribinal Miami, rekonèt ke sòlda ki nan men nou la yo, se yo ki tiye prezidan an. Menm John Joel Joseph, nan tribinal Miami, mande Martine Moïse a la famille Moïse padon. Epi w wè Esperance ap vin ranse la. Misye kontwole sistèm jidisyè a pou le moman. Men misye pap ka kontwole l tout lè pou l ap fè tout manipilasyon ke l ap fè yo. Ou pa wè l gentan di w e kou dapèl se 6 mwa, kou de kasasyon 10 an. Mezanmi, nou menm k ap tande la a, yon sistèm demokratik chita sou legalite dè sitwayen devan lalwa. Ke w rich, ke w pòv, ke w moun lavil, ke w moun nan mòn. Ke w chèf, ke w pa chèf, lalwa dwe trete tout moun menm jan. Jodi a, mwen m p ap pale de boujwa k ap travay, ki peye taks yo, k ap envesti nan agrikilti, e pa de yo m ap pale. Gon seri de ti milat malandren nan peyi a. Nèg yo kontwole sistèm jidisyè a. Depi se yon ti nèg nwè, yon ti fanm nwè, tèt grenn, w ap pran prizon prevantif. Si se Guerrier, si se Johnny, si se Moussignac ki arete, w ap pran prizon prevantif. Si se Stanley yo arete, w ap pran prizon prevantif. Nenpòt ti bagay ke w fè. Men lè se gwo malandren sa yo, oligak sa yo ki nan sosyete a, ou pa ka manyen yo. Sistèm jidisyè a, sistèm politik la nan men yo. Salvadò te gen pwoblèm sa. Yo mare tout, e pou sa k gen sekirite jodi a. Donk mwen menm, lè m gade la, pouvwa egzekitif la nan men asasen ki tiye prezidan an, pouvwa jidisyè a nan men asasen ki tiye prezidan an, epi nèg yo konprann yo ka vin fè laleson epi asasinen karaktè moun nan radyo. Donk mwen menm mwen klè, Jovenel ap jwenn jistis. Reginald Boulos ap mare. Dimitri Vorbe ap mare. Tout malandren ki enplike nan tiye prezidan ap mare. Nèg yo fè kòmsi yo bliye ke prezidan Jovenel te di ke a si m manyen afè kouran sa a, y ap touye m. Videyo a la toujou wi Guerrier. Nèg yo konprann yo ka efase listwa. Jodi a, pwoblèm ke n ap viv lan, e paske nou gon CPT e yon gouvènman ki nan gang. Direktè kabinè premye minis lan, se li ki te konn kowòdone gang pandan peyi lòk pou SDP, pou MOPOD. Minis jistis la te avoka Fantom 509, se pou sa l mete Fantom 509 nan meri Pòtoprens, y ap chèche mete yon direktè jeneral Fantom 509 nan lapolis. Minis sante piblik lan voye 20 milyon goud bay gang. Minis afè sosyal la fè 2 chèk totalize 18 milyon goud voye bay yon lòt gang. Konseye premye minis lan, yo tou 2 nan Fantom 509, nan kabinè premye minis lan nan primati a. Dickson ke yo kraze a e paske yo nan gang. Donk mwen menm, nan tout peyi kote m pase, ou pa ka kraze gang avèk yon CPT, yon gouvènman ki nan gang. Donk jounen jodi a, si nou vle peyi nou avanse, nou pa vle ke 6000 moun mouri pa bal, menm jan an 2024, 11 000 mouri nan lanmè paske y ap sove pou ensekirite a fè 17 000 an 2024. Mesye, nou dwe chèche yon moun, m pa konnen, mete 5 non sou tab la, yon moun ki pa nan gang pou n mete l kòm premye minis, pou n monte yon gouvènman ki pa nan gang. Men sa k la a, e pou sa gang yo ap fè frekan avèk yo wi, e paske yo nan gang. Se gang k ap goumen ak gang. Donk, jis kesyon de Esperance ap vin di ke gen 1 pousan chans pou Jovenel jwenn jistis, sa e blòf ke yo ye, e nèg k ap dekouraje moun. Jij Damesi, jij Fremond Damesi, jij Emmanuel Lacroix, jij Denis Cyprien, mande kopi deklarasyon prezidan yo, mande dosye ki nan tribinal Miami an. Epi w ap wè nesesite pou arete jij Walter Wesser Voltaire. Depi w pran dosye ki nan tribinal Miami yo, nou menm kòm jij kou dapèl n ap mande arete Walter Wesser Voltaire. Paske dokiman Miami yo montre tout koripsyon jij sa a. E se 2 avoka Boulos ki ekri òdonans lan pou li avèk rapò sou asasina prezidan. Èske w imajine w menm oligak ki fin tiye prezidan se li k ap ekri rapò avèk òdonans? Epi Esperance konprann li ka vin ranse a moun la. Mwen m pa pran sa nan men Esperance.